Biden. E Biden ap fè yon gwo kou la nan milye ayisyen an. Wi, l ap fè yon gwo kou, men sa gen anpil divizyon tou lakay. Yè m di w, dam nan di m, mesye, gon pakèt fanmi m ki citizen, youn pa di m anyen. Chak lè yon mesaj Digicel monte, oubyen Natcom, m al tcheke. M panse se yo ki ekri m, anyen ki pa tonbe. Kounye a m di, anben, yo p ap ka antre Ayiti? Hum! Anben, Ayiti e peyi yo, y ap antre, men m p ap pral pran dlo pou yo. Sa vle di, Assad se yon bagay ki konplike, anpil divizyon. Kòman bagay la ye pou ou menm? Paske ou te menase yo. Non, non, m pa t menase yo, non, m te pale. Paske ou te di, pa egzanp, afè moun kòmsi pa janm reponn telefòn. Antre pou m wè w. Non, non, se, non, sa e pawòl pèp la. E pawòl pèp la m pale. E pèp la? E pa ou menm? Wi, non, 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 e pawòl pèp la m pale. Paske gen moun ki panse kòmsi kèk fanmi w ap Non, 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 m ap bay yon la repiblik yon kout men toujou. Piga m pèdi w, non? Non, m la. M p ap pèdi w. Non, ou mèt konte sou mwen. M p ap pèdi w. Non, ou mèt konte sou mwen. M pa konn pou mwen. Janmè y ap mande m paspò sa. Misye gon 500 la nan valiz li la, wi. Janmè y ap mande m paspò. Misye gon 500 nan valiz li la, wi. Chak maten m vin la, men bon chèk. Se reyalizatè m gen, men di m, kijan bagay paspò a ye? Ou kwè m ta pèdi men an, mesye? Bagay la konplike. Ou kwè Biden te kraze sal dè nouvèl la? Anpil jounalis lage pye yo. Bagay la konplike, Azad. Bagay la konplike. Ou kwè Biden ta kraze sal dè nouvèl sa nan menm? Men sa. Mwen m vin la le maten m bwè Vita. M pa wè Meyan. M pa wè Luma. M pa wè Diego. Gwo kou a, Daniel lage pye. Daniel lage pye. Ah, bagay yo konplike. Yo di m Daniel tcheke moun. Daniel mande gen bagay la ye. Li poko jwenn. Bagay la konplike, bagay la konplike. Yo prèske kraze sal dè nouvèl la nan menm la. Non, bagay la konplike, bagay la konplike, Assad, bagay la konplike. Bon, sa gran la, se ke se mwen menm menm vin mande paspò pou l ale. Ou bay misye pwodui. Ou di, bon, si misye ale la, mesye. Men, men, w avè nou lontan, ou konprann kominikasyon, wi, Assad pa la avè w. PDG pa la avè w, wi. Mezanmi, tande moun sou Facebook yo. M gon reyalizatè nan la. Trè motive, bon jèn. Misye kenbe m nan gòj pou yon paspò. Daprè nou menm, poukisa? Misye kenbe m nan gòj, wi. Nou oblije bay misye fè djanm nan. Wè misye ret la, wè misye ret la toujou, ret la avè nou men. Nou sot pa ka ale men. Non, m pa ka, non, se pou m bay misye paspò, m ba l paspò a, paske. W ap ba li kanmenm? Sa m ap bay misye a, misye a gen dwa pa ka fè l viv. Non, n ap kenbe misye. Misye twò itil nou la, fò n kenbe misye. Nou pa ka voye misye ale konsa. Sa k pase? Meyan kenbe m nan gòje. Meyan di m, yo poko di w anyen. Jis kounye a, ekstra la. Kote ekstra a, Meyan? Jis kounye a, ekstra la nan valiz li la, wi. Ekstra la, wi, Azad. Gon nèg ki di, men malgre se yon email l ap tann. Nèg isi. Antouka, bagay la. Bagay la konplike. Robinson Lapointe di, se yon email la ye l ap tann.